Fò m di w. Ou se ex ou ye, se ex ou ye, se ex ou ye. Li bon wi, ou se ex, ou se ex. Men ban m di w, wè aprè w fin gade videyo sa, wè si w pa like, si w pa pataje videyo sa, enben, w ap ban m nouvèl. Ban m di w, lè yon fi rele w ex, ou konn sa sa vle di? E pa regrèt li regrèt ou non. Se pa regrèt li regrèt ou. Okontrè, se sonje l sonje w. Paske w se ex. Paske se pa tout fanm ki rele nèg ex. Ok? Se pa tout fanm ki rele nèg ex. Fanm nan ka pase 10 nèg, 20 nèg, ou pa t ex pou li. Si w wè w vin ex, se paske ou te enpòtan nan relasyon an. Si w wè w vin ex, se paske ou te vo nan relasyon w te ye a. Ok? Se sa k fè w rele ex. Menm jan tou gason, se pa tout fanm ki ex pou gason. Si w wè fi a, gason an di w se ex, se paske nan relasyon an ou te enpòtan. Se sa k fè ke li rele w ex. Lè w pa t enpòtan, ou pa ex pou li. Gason ka pase menm jan an tou 10 fanm. Poutan se te 2 ki ex. Ok? Si w wè yon moun rele w ex nan relasyon, santi w byen menn. Santi w byen. Paske w te enpòtan nan relasyon an. Paske se pa tout moun ki ex nan relasyon. Ok frè m. Pa fache pou lè yo di w ex tande zanmi. Ou te vo yon bagay anba. Y ap toujou sonje w zanmi.